Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, nou anfòm? Se zanmi w wi, fanmi w, frè w, Noël Sinclair. M toujou gon onè pou m toujou pote ti konsèy pou ou. Se onè mwen genyen pou m toujou fon ti pale avè w. Men, m ap pwofite di w mèsi tou. Ou menm ki toujou ret fidèl, toujou gade videyo m yo, ou menm ki toujou ap ede m pou m grandi e chanèl mwen an, ki toujou ap ede m pou m rive vè, ebyen lavan avèk pwojè m. E pa bliye chak fwa ou kòmante pou mwen, ou ban m yon like, ou pataje, ou mande zanmi w pou abòne pou mwen, se avanse ou ede travay m ap fè a avanse. M vini fè yon ti kontinite avèk pou ki moun ki renmen w ak moun ki pa renmen w. Ban m di w yon bagay. Yo, kijan w fè konprann ou a yon moun, ou leve maten w al travay, l ap dòmi, ou gen prèske inè, li pa mande, li pa mande kisa w pot pou vann. Ou fin travay, li konnen w konn vini sizè, ou pa rantre a sizè, li uitè, li pa mande w sa w pot pou vann. Ey, medam! Ban m di nou sa, pran men nou. Nou toujou ap kriye, nou toujou ap plenyen, mari nou kite nou, mari nou gon lòt fi, mari nou gon lòt sesi, mari nou gon lòt sela. Men dèfwa tou nou pa janm met an tèt, se nou ki di nèg la l mèt ale. E ou k voye l ale. Si l leve maten, ou kouche w ap dòmi, men omwen a inè lè l nan brek, ou ta pran telefòn nan pou rele l, cheri kòman w pase demi jounen an? Cheri e pa m te dòmi, dòmi al avè m wi lè w leve w ale, donk m pa gentan rele w, m regrèt wi, m pa wè jan w mete rad, m pa wè jan w abiye. Nèg la t ap fin travay a sizè, pou l te rantre lakay li, byen a sizè l pa rantre, ou wè l uitè. Ou pa janm rele l pou mande l sa k pase l? Ou pa konnen si l pa aksidante? Ou pa konnen si l pa gon lòt pwoblèm? Come on! Epi, kon l jwenn yon moun, kon l ale, ou jwenn li pa bon? Nèg la strese! Kòman yon moun ka fè ap viv nan lan, ou ap viv, ou ap viv, ou ap pou ta santi w byen epi ou toujou gon bagay nan kè w, w ap poze tèt ou kesyon, èske moun sa gon pwojè pou mwen? Èske ki pwojè moun sa genyen avè m? Si l pa janm mande pou mwen, li pa janm chèche konnen anyen de mwen. Yow, nèg la ap travay, ou pa ap travay. Chak jou l leve, l ap pral a rad li tou sal, ap pli pil pli sou li. Li pa gon moun ki pou repase rad li pou li. Epi ki lanmou li ye? Li pa santi l ap viv. Medam pran men nou. Ou ta dwe reprivize rad mari w li pral travay chak lè l sot travay. Li fin travay a sizè l vin nan kay la, ou ta dwe ap revize rad li pou w wè ki jan rad li ye, èske l ap ka met menm rad sa pou l al travay. Ou mete l nan yon atmosfè ki kòmsi, ki montre l ke l gon moun ki bò kote l. Lè mari w fin abiye, ou ta dwe ap gade ki jan l abiye pou l al travay. Lè l rive nan travay la, y ap ba l kritik wi. Y ap ba w, men kritik la ap tonbe sou ou tou, y ap di, li pa gen madanm. Sa ap kraze kouraj nèg la, l ap kraze moral nèg sa. Medam pran men nou. Jere mari nou. Pa kite ti vid. Depi w kite ti vid, l ap ranpli paske lanati pa kite vid. L ap ranpli. On lòt kote l ap ranpli. Donk, pran swen mari nou byen, bay mari nou lanmou, ancheri l. Lanmou pa sèlman sèks. Se pa sèlman nou konn, a, nèg la bezwen sèks, nou bay, o cheri, m ba w sèks maten, m ba w a midi, m ba w aprè midi, ou di m pa renmen w, ou di m pa sesi. Men sèks pa lanmou non. Sèks pa lanmou non. Konprann sèks e lanmou. Nan lanmou, sèks se yon pati ki nan lanmou. Men kreye des atmosfè pou mari w, mete l nan yon milye kote l santi l byen, se lò ke ou preyokipe w de li nan tout bagay. Ou preyokipe w de li nan rad l ap mete, ou preyokipe w de li nan è bourik li, ou preyokipe w de li nan lè l te gen pou l rantre l pa rantre, ou preyokipe w de li nan bagay li pi renmen pou l manje, ou preyokipe w de li lè l ap travay, lè l anvan l al travay, a nenpòt lè a fò l ta bon ti kafe pou l kenbe l, pou l pran tan pou l rive tan pou l tann manje a, ou preyokipe w de tout bagay. Ou preyokipe w de cheve l, de bab li, figi l. Bon, kijan w te ka fè konprann mari w gon pwoblèm nan vizaj? Swa l gon yon blese, yon bagay frape l ou pa janm wè l? M p ap fè espre m pa di w anyen, m p ap di w sa. M ap fè espre m ret a malad mwen m pa di w anyen. Sa bon, An ou la m rantre ou pa ka wè si m gon pwoblèm nan vizaj? Medam, nou egzajere dèfwa. Epi kon nèg la ale nou pral plenyen, oh cheri, l ale kite m, ou tonbe kriye. Men ou pa t konnen se jere pou te jere relasyon an nan tout bagay. Ou pa t konnen se tout pawòl pou pa di l. Ou pa t konnen lè l pale avè w pou pa di l si l ale w ap jwenn yon lòt moun. Bèl fanm, m gwo, dèyè m gwo, bèl fòm, bagay. Te mele m l ale, m ap jwenn yon lòt moun. Ou konnen sa k nan men w nan, men w pa konnen sa w pral jwenn nan. Sa k nan men w nan, chak fwa l fin travay, li lonje chèk ba ou. Chak fwa l fin travay, li lonje kòb la ba ou. Li pa ba w 5 dola chak jou, li pa ba w 5000 peso chak jou. Men sa k pral vin nan men w nan, se di l gade la pral gade. Kisa w bezwen achte? Diri? Ebyen men 30 goud pou achte li. Men 1200 peso pou achte liv la. Non, sa w bezwen lwil? Men 1000 peso pou achte yon ti bagay lwil. E konsa wi, kounye a ou pral di kèt, mesye, jan m te gon bon moun nan men m, lè l fin travay li ban m kòb la, men kounye a, se yon moun 10 goud l ap ban m, m pa ka jere fanmi m, m pa ka jere yon zanmi, m pa ka jere pèsòn. Ebyen e paske w pa t jere l, e sa k fè kounye a w tonbe nan sa. Kenbe sa k nan men w nan di tande, paske sa w pral vin jwenn nan, ou pa konnen kisa ki anba pye pantalon l, ou pa konnen kisa ki anba semèl tenis li, ou pa konnen ebyen kisa li pot anba bra l, ou pa konnen. Zanmi m, medam, jere mari nou. M ap vini pou nou mesye, m dèyè, nou mèt tann, nou mèt poze, m dèyè pou nou. Men jodi a medam, se avè nou m vin pale. Jere mari nou, jere relasyon nou, pou nou gen yon relasyon ki djanm, pou kè nou toujou kontan nan lanmou an. Donk, toujou jwe tout ti vis a mari nou, veye tout bagay de mari nou, pran tout prekosyon nou konnen nou dwe pran avèk mari nou, se lè sa w ka montre mari w ou renmen l tout bon vre. Mèsi, se te zanmi w nan, frè w lan, fanmi w nan ki te la avè w, yon lòt videyo se pou trè byento, men fwa sa mesye, jwèt pou nou wi, l ap tonbe sou nou. Mèsi.